Medam, mesye, n ap antre nan moman enfòmasyon an, kisa bagay la ye an reyalite. Ebyen, zanmi entènot, gen yon polisye nan Kafou, nan yon bouch pa gou ak madanm ni, medam, mesye, ki ta rale zam e tire l san ezitasyon. Men ekoute pou mwen n ap pale a la, misye nan mawon e madanm ni de lavi a lamò. Fòk nou di w ke bagay yo vrèman difisil e konplike. Dezakò ant SDP e Nenel Cassy, pou n pa di l konsa, Marjorie Michel, André Michel ak Nenel Cassy, kisa bagay la ye an reyalite? Èske se pa yon lòt plan pou yo ta twonpe vijilans popilasyon an? Nou menm nou la pou n eklere w, nou pral pote yon analiz pou ou san voye monte. Lapolis ki pa sispann frape pye l atè, sa gen anviwon 2 jou depi lapolis poze lapat sou yon sèten de Daroro. Misye se yon nèg ki pran plezi l nan nò peyi a Lazil, ebyen mete inifòm lapolis sou li pou al fè kidnaping. Pou n ap pale a la, misye nan men lapolis nan Pilat, li nan komisarya Pilat la, ebyen fòk nou di w ke yo pral genyen pou yo fè swit legal yo pou misye sibi pèn li. Bagay yo vrèman difisil jounen jodi a pou nèg san ezitasyon ap mete jile inifòm lapolis pou al fè kidnaping anndan peyi a. Reginald Boulos, Doktè Boulos, deside retire kò l definitivman nan pati MTV, selon li menm ki pral obsève yon kout poz nan kesyon politik anndan peyi a. Se kèk nan pwen sa yo n ava genyen pou nou devlope pou ou nan jounal la maten an kouman w ye. Nou konnen w renmen tande koze, pa bliye moute sou paj Tande Koze a, abòne, pataje, kòmante, di nou sa w panse anba videyo a. Swiv nou sou YouTube, Instagram, tout platfòm yo nèt. Zanmi entènot, jan nou t ap di w li ye la, se yon polisye nan Kafou ki te nan yon ti bouch pa gou ak madanm ni. Nou konnen gen yon bagay ki rele jalouzi, pa vre? E la jalousie rend l'homme méchant, jan yo toujou di l. Misye rale zam ni e li tire fi a. Ebyen, pou kounya la, misye nan mawon paske popilasyon an di kote yo jwenn misye, y ap poze lapat sou li. Men ekoute, dam sa li menm ki sou kabann lopital la k ap resevwa swen ki nan yon eta vrèman, vrèman kritik. Antouka, zanmi entènot, tande byen enfòmasyon nou pral ba w la. Tande byen analiz nou pral pote la. SDP, ki gen Nenel Cassy, André Michel, Marjorie Michel, epi Ricard Pierre. Tande byen. Ricard Pierre ak Nenel Cassy, se yo menm ki se lidè SDP. Sa vle di se yo menm ki se moun ki ka al nan eleksyon nan SDP. André Michel, nou konnen e pasaj André Michel nan eleksyon. Marjorie Michel, bon, moun sa yo, se pa de moun ki ka al nan eleksyon epi pou pèp vote yo. Tande byen. Men vizavi avèk move konpòteman SDP sè dènye tan, vwala ke moun yo pa rete sou SDP, moun yo pa renmen SDP ankò. SDP pa ka mete moun nan lari ankò, paske movèz gouvènans Ariel Henry e yo menm y ap sipòte PM nan. Kounya la sa vin gen yon enpak politik sou Nenel Cassy ak Ricard Pierre, poukisa? Tande byen. André Michel ka okipe nenpòt pòs nan peyi a paske l pa pral nan eleksyon. Se pa pèp ki pral vote l pou mete l nan pòs li pral ye a. Ensi pou Marjorie Michel. Men ekoute Nenel Cassy li menm nou konnen ki te senatè e ki ka ale nan eleksyon ankò, nan eleksyon k ap gen pou òganize nan peyi a nan jou k ap vini yo. Ebyen misye li menm kounya la montre ke li retire kò l kote ke l pral pran yon lòt pozisyon pa rapò a SDP pou l ka genyen sa yo rele yon lòt dyalòg, yon lòt diskou pou l ka konvenk popilasyon an, pou l ka fè kwè ke li t ap pwone yon dyalòg o sen de gouvènman Ariel Henry an. Li wè yo pa janm aksepte, li menm li deside retire kò l, se sa wi, li menm li pral montre ke l deside retire kò l paske l wè nèg yo pa janm deside travay pou lapopilasyon. Tande byen wi, tande byen, paske kounya la, si p ap gen eleksyon demen si Dye ve, Nenel Cassy p ap ka al nan eleksyon. Bon, l ka ale, yo p ap vote l. Men kounya la, imedyatman l pran yon pozisyon pa rapò avèk André Michel, Marjorie Michel, ebyen kounya la, kounya l pral ka genyen yon lòt diskou, li ka parèt pou l di l ap mete pye l atè, paske kote popilasyon an ye, e la l ye, l p ap alèz nan yon pouvwa pou l wè moun yo ap soufri. Antouka, m espere ke pèp la ap trè vijilan. Yo anonse, li anonse pèsonèlman yon konferans de près jodi an la, nan lokal SDP a, nou pral tande popilasyon. Antouka, zanmi entènot, jan nou t ap di w li an la, ebyen, misye rele Rousny Hilaire. Misye nan nò peyi a, li pran plezi l fè kidnaping ak inifòm lapolis. Yon kote rele Pilat nan Lazil. Misye pran plezi l fouye moun, ebyen pran sa moun posede, epi di se polisye l ye. Men ou konnen gras ak vijilans lapolis, yo arive poze lapat sou li. E pou mwen ap pale a la, misye anba men lapolis. Medam, mesye, tande byen. Sè dènye tan, nou remake yon pratik kote ke anpil kay moun yo fouye, anpil nèg yo kenbe nan move zafè, yo gen inifòm lapolis, yo gen, ebyen, jile lapolis, tout bagay. Ekoute byen, konfrè polisye ki nan lari a, zanmi polisye nou yo, si tout fwa ou remake polisye ki an sèvis la sispèk ou menm, ou pa polisye, l mande w idantifye w, n ap di w ke aji. Aji yon fason pou w solidarize w avè l, pou w idantifye w, pou w montre w se yon bon polisye. Pa di wi se polisye w ye, fè kòlè. Paske nan pozisyon nou rive la, se tout moun ki sipoze bay peyi a yon kout men paske bagay yo vrèman difisil. Jan nou t ap di w li an la zanmi entènot, Doktè Reginald Boulos deside retire kò l nan MTV Haiti. Nou konnen MTV Haiti se yon pati kote Doktè Reginald Boulos se yon manm enfliyan ladan l. Se responsab li, malerezman, doktè a li menm retire kò l e selon enfòmasyon nou ta genyen, doktè a ta sanble vle fon kanpe sou koze politik an Ayiti. Toujou nan aktyalite politik la, MTV Haiti, Reginald Boulos, doktè, prezidan MTV Haiti anonse li pran retrèt li nan aktivite politik ak biznis an Ayiti. Men sa l fè konnen nan yon lèt li ekri manm ak militan pati MTV Haiti ki pote dat jodi a premye dawout. Li di sa fè 14 mwa apre pèsekisyon politik li t ap sibi, vyolans ki t ap fèt kont li, li oblije al monte tant li lòt kote, li pa nan peyi a, li oblije al kanpe lwen peyi a. Depi mwen te fòse kite peyi a, kondisyon lavi pèp ayisyen an vin deteryore chak jou pi plis. Klima vyolans lan, li pa gen kontwòl. Lamizè a, se bliye sa, l ap vale teren, epi tout lòt sitiyasyon yo vin pi grav, mepri ki te deja te fè tout moun met men nan tèt vin pi grav e vin ranfòse nèt e vin fè ke lavi popilasyon envivab jounen jodi a. Antretan, pati nou an tou, li konnen boulvès, sitiyasyon kriz andedan l, avèk divizyon e dezakò, patikilyèman konsènan akò 11 septanm nan nou te siyen, akò 11 septanm 2021. Se toujou Reginald Boulos k ap pale, mwen vle pou m raple e sinyati akò 11 septanm nan, si gen moun andedan pati a k pa t byen konprann li, e apiye l, e sèten kad ak militan, e m kapab di, sepandan, li te resevwa vòt tout 7 manm direksyon MTV Haiti a. Donk gen dwa gen pwoblèm nan baz, men e 7 manm direksyon yo nan direktwa la yo te apiye sinyati akò a. E divizyon andedan pati an pouse m e genyen yon mwa pou m te mete an plas yon komisyon refleksyon pou relanse pati a. Rapò e komisyon sa a, e yo soumèt li bay prezidan avèk 2 gadyen pati a. Pati a gen 2 gadyen. E nou te pataje sa ki te di yo tou yè ak fondatè pati an, fondatè yo, manm gwoup refleksyon estratejik pati a ansanm ak kòdonatè rejyonal yo. E sou kote tout bagay sa yo, se toujou Doktè Reginald Boulos k ap pale. Mwen konnen depi kèk mwa la, mwen genyen pwoblèm sante seryezman, daprè sa l di, e ki vin fè ke mwen limite e pandan tout peryòd e boulvès sa yo, nan kapasite m pou m enfliyanse epi pou m gide pati a nan bon wout. E li toujou kontinye toujou nan lèt sa l voye bay militan yo ak manm pati a. E lè n ap gade e sitiyasyon pèsonèl mwen, eta sante m ki pa anfòm, ebyen mwen oblije retire m nan tèt prezidans pati MTV Ayiti. Se yon desizyon difisil ki pa fasil e ki fè m lapenn anpil, etandone volonte m pou m e mete tout sa m genyen, tout mwen menm, e pou kontribye pou mete Ayiti sou wout pwogrè e kèlkanswa sakrifis ke mwen dwe konsanti pou mete Ayiti nan plas sa e pou pèmèt ke MTV Ayiti reyisi, mwen dwe fè l. Lè m konsidere lefèt ke direktwa pati an disoud, li pale konsidere direktwa pati an, direksyon an, li pa la ankò, se yon komite jesyon ki gen 5 manm e ki nonmen pou reprann direksyon pati an e rive mete tout plan pou relanse pati a sou pye epi prepare nan yon delè pou pi plis tan 10 mwa yon gran kongrè nasyonal ki dwe eli tout enstans k ap dirije pati an, men ki moun ki nan komite sa. Fedner Milfort, kòdonatè jeneral. Schulz Simcy Cazir, sekretè jeneral. Nadia Valery Victor, trezoryè, Prosper Théismé, kòdonatè rejyon yo, Marie Carmelle Christophe, responsab òganizasyon popilè. Komite jesyon sa a, l ap genyen apui 2 gadyen pati an pou akonpanye yo nan tout travay y ap fè chak jou. 2 gadyen sa yo se Edner Jean ak Jean Robert Lalane. Mwen ankouraje komite jesyon an pou l mete pati a nan sèvis popilasyon an, pou l kontinye konba pou jistis sosyal e toujou brandi drapo batay kont koripsyon, kont kontrebann e tou e goumen pou gon klima sekirite e ki tabli kòm priyorite nou dwe genyen se sekirite a ki dwe retounen avèk revandikasyon nan revandikasyon pati a. Epi tou, e pou nou kapab garanti yon prezans efikas MTV Ayiti arebò tab dyalòg nasyonal la e nan chèche yon solisyon nan konsansis nan kriz k ap boulvèse peyi Dayiti, komisyon negosyasyon pati an avèk enstans nasyonal ak entènasyonal yo, men kiyès ki ladan yo? Dezòmè, ou gen Doktè Emile Charles, kòdonatè, Gérald Jean ak Marie Carmelle Christophe, manm. Mwen regrèt e mwen pran distans mwen, kit se avèk politik, kit se avèk biznis nan peyi Dayiti. Mwen remèsye tout moun, fanm kou gason, ki akonpanye m e ban m konfyans yo pandan tout avanti politik sa a. Twazyèm wout lan li posib e li nesesè pou Ayiti cheri nou an. Se pou rezon sa a, mwen konte sou lespri, pa gran panpan, men moun ki kapab konnen ki lè pou yo fè retrè, sa vle di lespri abnegasyon e espri patriyotik tout moun, fanm kou gason ki kontribye pou fè MTV Ayiti yon eleman enpòtan nan lavi politik peyi a, e pou yo fè tout sa yo kapab e pou e fè twazyèm wout lan, twazyèm vwa a reyisi, e se li menm ki kap pèmèt transfòmasyon ak valorize Ayiti. E mwen mande nou pou nou resevwa avèk respè salitasyon patriyotik mwen, Doktè Pierre Réginald Boulos, prezidan MTV Ayiti. Alò, sa k enpòtan nan lèt la nou dwe retni, li di li pran distans li, kidonk li fè yon retrè. Nou pa konn si se yon retrèt, men li fè yon retrè nan kesyon politik ak kesyon biznis nan peyi a, e li pale de eta sante l ki pa bon, epi boulvès ki te genyen nan pati an ki te divize, ki restriktire. Toujou nan aktyalite politik la, MTV Ayiti, Réginald Boulos, doktè, prezidan MTV Ayiti, anonse li pran retrèt li nan aktivite politik ak biznis ann Ayiti. Men sa l fè konnen nan yon lèt li ekri manm ak militan pati MTV Ayiti ki pote dat jodi a premye dawout. Li di sa fè 14 mwa apre pèsekisyon politik li t ap sibi, vyolans ki t ap fèt kont li, li oblije al monte tant li lòt kote. Li pa nan peyi a, li oblije al kanpe lwen peyi a. Depi mwen te fòse kite peyi a, kondisyon lavi pèp ayisyen an vin deteryore chak jou pi plis. Klima vyolans lan, li pa gen kontwòl. Lamizè a, se bliye sa, l ap vale teren, epi tout lòt sitiyasyon yo vin pi grav, mepri ki te deja te fè tout moun met men nan tèt vin pi grav e vin ranfòse nèt e vin fè ke lavi popilasyon envivab jounen jodi a. Antretan, pati nou an tou, li konnen boulvès, sitiyasyon kriz andedan n, avèk divizyon e dezakò, patikilyèman konsènan akò 11 septanm nan nou te siyen, akò 11 septanm 2021. Se toujou Reginald Boulos k ap pale, mwen vle pou m raple e siyati akò 11 septanm nan, si gen moun andedan pati a ki pa t byen konprann li, e apiye l, e sèten kad ak militan, e m kapab di, sepandan, li te resevwa vòt tout 7 manm direksyon MTV Ayiti. Donk gen dwa gen pwoblèm nan baz, men e 7 manm direksyon yo nan direktwa la yo te apiye siyati akò a. E divizyon andedan pati an pouse m e genyen yon mwa pou m te mete an plas yon komisyon refleksyon pou relanse pati a. Rapò e komisyon sa e yo soumèt li bay prezidan avèk 2 gadyen pati a. Pati a gen 2 gadyen. E nou te e pataje sa ki te di yo tou yè ak e fondatè pati an, fondatè yo, manm gwoup refleksyon estratejik pati a ansanm ak kòdonatè rejyonal yo. E sou kote tout bagay sa yo, se toujou Doktè Reginald Boulos k ap pale. Mwen konnen depi kèk mwa la mwen genyen pwoblèm sante seryezman, daprè sa l di, e ki vin fè ke mwen limite e pandan tout peryòd e boulvès sa yo nan kapasite m pou m enfliyanse epi pou m gide pati a nan bon wout. E li toujou kontinye toujou nan lèt sa l voye bay militan yo ak manm pati a, e lè n ap gade e sitiyasyon pèsonèl mwen, eta sante m ki pa anfòm, ebyen mwen oblije retire m nan tèt prezidans pati MTV Ayiti a. Se yon desizyon difisil ki pa fasil e ki fè m lapenn anpil etandone volonte m pou m e mete tout sa m genyen, tout mwen menm e pou kontribye pou mete Ayiti sou wout pwogrè e kèlkanswa sakrifis ke mwen dwe konsanti pou mete Ayiti nan plas sa e pou pèmèt ke MTV Ayiti reyisi, mwen dwe fè l. Lè m konsidere e lefèt ke direktwa pati an disoud, li pale konsidere direktwa pati an, direksyon an, li pa la ankò, se yon komite jesyon ki gen 5 manm e ki nonmen pou reprann e direksyon pati an e rive e mete tout plan pou relanse pati an e sou pye epi prepare nan delè pou pi plis tan 10 mwa yon gran kongrè nasyonal ki dwe eli tout enstans k ap dirije pati an. Men ki moun ki nan komite sa. Men koze politik an Ayiti, excusez-moi l'expression, bay anpil kè plen nan moman n ap pale a la, pou fason nou remake lidè yo ap aji nan yon tèl sitiyasyon. Antouka, se konsa bagay la ye zanmi entènot, nou te kontan antre lakay ou, nou se zye w, nou se zòrèy ou. Jodi a se mardi, bon mardi, tout moun fè anpil pridans nan lari a. Se toujou youn veye sou lòt, youn pwoteje lòt, tande koze, nou chape.